Ok, bonswa tout moun. Kòm nou te pwomèt, pati 3, se Doktè Joseph, Doktè Lou, for short. Now, mwen deside fè series sa yo, premyèman ke about what's going on avèk CNN ap fè yon seri ki enpòtan sou fonksyon le vodou nan kilti ayisyèn e kòman ke evangelical Christianity transfòme the religious experience of the Haitian people. Now, yon lòt rezon sa fè ke nou antreprann jan de konvèsasyon sa yo, se paske li gen anpil misunderstanding about eksperyans relijye pèp ayisyen. Now, mwen gon ti jan fè seri sa, yon ti jan like, kòm te ka di sa, imedya, d'une façon immédiate, paske mwen gen kèk lòt ti travay pou m kapab fè, ekri, sort of research, so I wanted to get it done as soon as possible. E so nou vle antreprann the third part today, epi ke next week, we're gonna explore part 4. And m ap pale nou kilè n ap fè li next week. But anyway, m te vle kouvri the first three parts because I will be engaged in writing and research nan jou sa yo k ap vini an. Bon, sijè sa ke m vle pale de Christianity and Vodou nan kontèks ayisyen, oubyen ke relasyon ant Christianity and Vodou and Haitian culture. Now, lè ke nou te kòmanse nan premye pati an, nou te di konsa ke ansèt nou yo, Afriken, lè yo te vini nan il nou rele Sendomeng lan, yo te vini avèk diferan religious traditions. Yo te vini avèk de kilti, e pa yon sèl kilti, non, de kilti ki varye, ok, e moun sa yo non sèlman ke yo te diferan pa langaj ke yo te pale, kilti yo, epi religious traditions. E Afriken yo te vini nan zile nou rele Sendomeng lan avèk twa religious faith. Nou te mansyone Vodou, e nou te mansyone Islam, even Christianity. Yon lòt remak ke nou te fè, nou te di konsa ke rankont Christianity avèk rankont Afriken avèk Christianity pa kòmanse nan Sendomeng. An fè ke the early forms, expressions of Christianity had African origins, African beginnings, ke m vle di, ok? E nou te mansyone fason ke the Haitian people, yo kòmanse anbrase sa nou rele evangelical Christianity. Gen plizyè faktè for that. E anpil religious scholars, Haitian religious scholars, estime yon afè de 45% de popilasyon ayisyèn nan se Protestant. So, in that regard, Vodou pa relijyon dominan ankò an Ayiti. E yon lòt remak ke nou te fè, nou di konsa ke Haitians, yo Muslim, yo Buddhist, even in the minority. E mwen te sonje, m te di konsa ke Haitians, yo Protestantism, agnosticism, Theistic humanism. Pa egzanp, w ap pran yon nèg tankou Jean Price Mars, yon gwo defansè de African traditional religion, sa nou rele vodou. Price Mars pa t janm yon vodouyizan, pa egzanp, e misye pa te janm yon kretyen. Malgre Price Mars leve nan yon, from his mother side, leve nan Protestant Christianity, on the other side, Katolik, men Price Mars pa te gen kenn commitment relijye. Ok? Relijye. Bon, sa fè ke, briefly, oh, ban m di yon lòt bagay la. Tankou otè n ap pran Joseph Anténor Firmin. Joseph Anténor Firmin, se te yon agnostic ke misye te ye. Lè w li travay li, even The Equality of the Human Races, pèspektiv li de relijyon, epi lòt liv ke li ekri, he was certainly an agnostic. Ou gen anpil pansè ayisyen konsa. Even Chauvet, ok, ke n ap pale de pansè ayisyen ki se fanm, ke se gason, nou wè anpil nan yo, yo ekspoze tèt yo to, m te kapab di, to more like secular humanism. Secular humanism. E sa fè ke nou gon tradisyon secular humanism ki vrèman strong, ki vrèman strong an Ayiti. E gon moun ki poze m yon kesyon la, mwen kwè se Jasmine Vendredi, ki lang menm? Bon, Jasmine, pou m byen di w, nou sanse melanje kreyòl avèk anglè nan konvèsasyon sa. Ok? So nou, we go back and forth avèk anglè avèk, nan konvèsasyon sa. Malgre ke nou gon odyans ayisyen ke nou vize, so nou enterese pou nou kapab eksprime nou plis an lang kreyòl. Lè ke n ap pale de relijyon, relijyon se yon sòt de fenomèn ki bay oryantasyon oubyen direksyon to human life, or lavi an jeneral. Pa egzanp, ke relijyon motive moun fason pou viv, fason pou aji, epi ke li regile entèraksyon nou, entèraksyon sosyal nou. Swa ke n ap pale de le christianisme, vodou, hindou, tout relijyon sa yo gen menm fonksyon. Men, i gen faktè trè espesifik ki detèmine lavi relijyez ou lavi relijye yon moun oubyen yon pèp. Pa egzanp, nou ka pale de yon sòt de depresyon espirityèl, skepticism, pè, la pè, external forces. Pa egzanp, nesans yon timoun nan yon fanmi, lanmò yon manm fanmi, tout bagay sa yo, yo defini lavi relijye yon moun. Tankou ke nou ka menm pale de ka divòs, gè, le racisme, tout bagay sa yo, yo chanje, yo modifye eksperyans relijye yon moun. E sa ke nou vle di, se ke pa gen yon relijyon nan sosyete ki static. Sa, sosyete, lè yon sosyete chanje, moun chanje tou. Lè moun, lè yon abitan nan sosyete encounter new challenges, sa reflekte nan devosyon relijye yo. Ok? So, se konsa ke nou vle kòmanse avèk sijè sa, le christianisme et le vaudou en Haïti. Nan premye konvèsasyon an, nou te remake, nou di konsa ke anpil istoryen, yo di premye anbakman an, esklav yo te vini nan 1509, 1506, 1509. Now, e gen lòt istoryen ki mansyone 1510. Lè ke esklav yo vini nan tè, nan il sa, nan zile nou rele Sendomeng, yo vini avèk tradisyon, their values. Yo vini avèk sistèm adorasyon yo, ki te pwòp a yo menm, ki reflekte atitid afriken an toward nature, la nature, and God. Now, nou mansyone, nou di konsa, majorite esklav yo ki te vin Sendomeng, yo te soti nan diferan kilti ki divès. Men li te gen twa gwoup ki dominan pami esklav yo. Se sa yo ki soti Soudan, the Sudanese, sa yo soti Ginen avèk Bantou. Now, gwoup Bantou an, se li menm ki pral egzèse yon enfliyans enòm nan Sendomeng. Sitou tribi nou rele Fon, FON, Fon ki soti nan Dahomey, ki konbine avèk Yoruba, Yoruba ki soti Nijerya. E nou wè gwoup, nou wè ethnic group sa pral inifye, ok, kilti esklav yo nan Sendomeng. Now, nou te mansyone, nou di esklav yo, Afriken yo, yo te Muslims, yo te Christians, e yo te practitioners of African traditional religions. So, depi an Afrik, Ayisyen yo, eskize m, pa Ayisyen, Afriken yo senkretize le christianisme e relijyon mizilman. Senkretizasyon pa t kòmanse nan Sendomeng. Senkretizasyon an kòmanse lè Christianity penetrate Libya, Ethiopie, Nubia, then made its way nan West Africa. Ok? Jeneralman, pèp ayisyen, relijyon pèp, eksperyans pèp ayisyen avèk fenomèn nou rele relijyon an, nou kapab summarize li nan sis kategori, sis epòk. Premyèman, premye epòk lan, lè Afriken yo premye rive nan il Sendomeng lan, de 15 1510 a 1804, epòk ki make fondasyon nasyon ayisyen an. Dezyèm epòk lan, li te gen yon Great Schism nan istwa Dayiti ki kòmanse de 1804 jiska 1860. La ke nou vle pale de after, apre peryòd esklavajis lan, E nan peryòd konkòda avèk Women, avèk legliz katolik. E lòt peryòd nou vle mansyone, de 1860, lè gouvèneman ayisyen an siyen konkòda a avèk legliz katolik, kote legliz katolik vin devni relijyon prensipal, the state religion, ok, nan, I mean, Ayiti. Peryòd sa li kòmanse de 1860 jiska okipasyon amerikèn nan, de 1915 jiska 1934. On lòt peryòd ki enpòtan nan eksperyans relijye pèp ayisyen, se apre okipasyon, post-occupation generation, epi li fini nan gouvèneman Jean-Claude Duvalier. Sa se katriyèm epòk. M ap pale de 1934 a 1986. On lòt epòk ki trè enpòtan, ki kòmanse lè Duvalier ale, epi ki kilmine nan eleksyon prezidan Jean Bertrand Aristide. So, m ap pale de 1986 a 1996. E nou gon lòt moman ki trè enpòtan, nan post-Aristide era, to 2010. Now, nou vle remake de tranbleman de tè ki te pase 12 janvye 2010, ki make yon lòt moman trè enpòtan nan istwa relijye Ayiti. A se sizyèm moman. Nan sizyèm moman, li kouvri de post-earthquake to the present, 2010 to the present. E chak moman sa yo, moman istorik sa yo, yo redefini, yo modifye the religious ethos in Haiti. Now, ann nou kòmanse avèk tradisyon katolik la nan Sendomeng. Premye pati. Now, nan peryòd kolonyal lan, li te gen plizyè prèt ki te sèvi kòm misyonè. Ke, pa egzanp, eskize m, wa Frans te delege mesye sa yo, an konsè avèk legliz katolik, pou yo ale nan il Sendomeng, non sèlman pa Sendomeng, Matinik, Gwadloup, n ap pale de koloni fransè yo, pou yo kapab evanjelize esklav yo. Non sèlman pou evanjelize yo, pou yo kapab sivilize yo. Pa egzanp, krisyanizasyon epi sivilizasyon go, yo ale together nan peryòd kolonyal sa. Men, peryòd kolonyal lan, se te Christianity ki te pratike nan peryòd kolonyal la, nou kapab di se te yon failure, li pa te reyisi. Paske, premyèman, li pa t gen anpil Afriken ki te konvèti to the Christian faith. Now, sonje sa m te di, Christianity te deja an Afrik deja, avan peryòd esklavajis la. Ok? Bon, dezyèmman, te gon rezistans antre esklav yo. Pa egzanp, ou gon relijyon ki itilize kòm yon enstriman dopresyon. Nòmalman, esklav yo ap reziste relijyon sa. Ok? Men jan nou konnen nan istwa, esklav yo pa itilize Christianity avèk relijyon tradisyonèl yo pou yo ka inisye yon lòt sòt, a new form of worship, adorasyon. yon lòt ekspresyon, religious expression. Let's put it this way. Now, yon lòt rezon ke nou dwe sinyale, ki faktè ki kòz failure of Christianity in colonial Saint-Domingue, se ke anpil pè sa yo, prèt sa yo, misyonè sa yo ki te responsab pou yo te kapab evanjelize e kolonize Afriken yo, anpil nan mesye sa yo, se te slave masters ke yo ye, yo te gen, they had their own slaves. Anpil nan yo, non sèlman ke they had their own slaves, e yo te sipòte enstitisyon an, yo itilize the Bible, katechism kretyen, teyoloji kretyen, ke yo mal entèprete, pou yo kapab enslave, kolonize Afriken yo. So, nan peryòd kolonyal la, nou vin gen yon sòt de naratif ki devlope. Sa ke mwen rele yon vodoufobia, sòt de vodoufobi, e vodoufobia li asosye avèk afrofobia. Pa egzanp, nan mwatye 1600, administratè kolonyal yo, yo outlaw vodou. E nan menm peryòd sa, nan menm lè n ap pale de pli ta nan 1685, sa nou rele Kod Nwa entwodui nan il fransè yo, non sèlman vodou was outlawed, Judaism, le judaïsme, malgre pa t gen anpil jwif nan koloni Sendomeng lan, but te gen jwif, te gen anpil, te gen jwif nan koloni an. Moun jwif yo pa t ka pratike relijyon le judaïsme. Le judaïsme, yon lòt eleman ki toujou, ki trè enpòtan nan istwa kolonyal, istwa relijye pèp ayisyen. Se Judaism. So, Kod Nwa non sèlman rejte vodou, men li rejte le judaïsme. Tout, li rejte le judaïsme. Sètadi ke si ke yon legliz pa katolik, si ke yon relijyon pa katolik, because sonje relijyon katolik, se relijyon state lan ke li te ye depi an Frans. De la ke ou gon series of prohibition ki pral defini kisa vodou ye e Christianity's attitude toward vodou. Pa egzanp, anpil ekriven, pansè nan peryòd kolonyal lan, yo itilize, yo di vodou se yon sòt de babar, yo asosye vodou avèk cannibalism. Sa vle di ke yo di moun ki pratike vodou, yo tiye moun, yo manje yo, moun sa yo. Men pa t janm gen kenn evidans ke moun ki pratike vodou ou vodouyizan se cannibalist ke yo ye. Pa janm gen evidans, se yon bann istwa, ke yon bann myth ke otè sa yo, sitou otè fransè, yo envante. Pa egzanp, menm nan mitan prèt katolik yo, yo egalize, equate vodou epi tout kwayans afriken avèk sorcery, de paganism, sipèstisyon. Oubyen sa nou rele, relijyon yo rele kounye la, satanism. An autre mot, vodou pa t konsidere kòm yon relijyon. Pa egzanp, nou gen Pè Jean Baptiste, ki te yon misyonè nan 17èm syèk, li ekri anpil de The Religious Life of the Africans nan Sendomeng, nan yon liv ki rele Voyage aux îles de l'Amérique. Misye nan liv sa a, li prezante vodou kòm sinonim avèk la sorcerie et magie. Pa egzanp, li di ke apre ke ou fin batize Afriken sa yo, li te nesesè pou kapab elimine or get rid of tendency, the sorcerer tendency nan yo menm. Li di konsa ke malgre ou fin batize Afriken sa yo, yo devni kretyen, men yo pa janm abandone their African beliefs. Epi ke pli ta ou vin gen Moreau de Saint-Rémy, yon istoryen kolonyal, nan yon liv yo rele Description topographique, physique, civile, politique et historique de la patrie française de l'île de Saint-Domingue, ke li ekri an 1797. Se li menm ki te premye dekri sa nou rele yon vodou seremoni, epi dans vodou. Ok. Misye itilize yon mo yo rele tankou bakanlia, B A C C H A N L I A. Li di ke dans vodou se tankou yon sòt de pwostitisyon. So, bi santral legliz katolik nan tan kolonyal lan, non sèlman ke pou kapab manaje slavery kòm yon enstitisyon, men ankò pou kapab pwomote li. Wòl legliz katolik se pa pou te ka aboli slavery. An fè ke nan achiv kolonyal, li difisil pou nou kapab twouve lèt oubyen ekriti kote legliz katolik opoze lesklavaj. Ok? Now, anpil misyonè sa yo, yo menm apwouve sistèm esklavajis lan, paske yo di konsa ke atravè sistèm lan, Afriken yo ap gen opòtinite pou yo kapab devni kretyen. Sètadi ke se slavery kòm yon enstitisyon, li pote bonè pou Afriken yo. Ok. An nou fon ti, an nou go forward, fast forward. Nan 20èm syèk, nou gen yon sòt de naratif vodoufobi lan ke mwen pale de li, ki kontinye kòm yon diskou entèlektyèl dans la pensée haïtienne. Sitou nan peryòd okipasyon amerikèn nan, 1915 a 1934. An fè ke, non sèlman peryòd okipasyon amerikèn nan, ki te sipòte by evangelical Christianity, nan peryòd post-occupation, anpil misyonè ameriken ki te trè zele, yo vini Ayiti pou yo kapab eradicate vodou, pou yo ka tankou ke derasine vodou nan tè ayisyen, jan ke yo di, pou yo ka sove Ayiti pou Jezi. Save Haiti for Christ.